Ou pa wont ou t ap kraze avèk frè la? Bò frè w li ye wi. Li soti kòm yon Mennaj la kraze m, frè a kraze m, menm kraze a. Petèt menm pa frè a ka pi dous. Ok. Bijou a ki se Demo Haiti. Ok. M gen 3 ti kesyon pou m poze w. Dakò. Si yo ta ofri w 200 goud pou vann ex ou nan djab, sa w t ap fè? Oh. Rapid, rapid. Bonè, bonè. Ou serye ou t ap vann ex ou nan djab pou 200 goud? Kòman m pa vann li ankò? M bezwen kòb. Oh, ok. Si ou ta dòmi nan demen maten, mennaj ou rele w pou l kraze ansanm avè w. Lè w rive nan chanm lan, moun ou wè sou kabann nan, se frè l la. Kisa w t ap fè? Tande byen wi peyi a! Si m ta dòmi, epi nan demen se epi m leve. Mennaj ou rele w. Mennaj mwen rele m pou m al fè yon kraze avè l. Epi lè m gade m wè frè l la. Ou rantre nan chanm lan, Lè m gade, m wè se frè l la. M t ap kraze avè frè l la. Ou pa wont ou t ap kraze avè frè l la? Bò frè w li ye wi. Li soti kòm yon Mennaj la kraze m, frè a kraze m, menm kraze a. Petèt menm pa frè a ka pi dous. Ok, pa gen pwoblèm. Sa enpòtan. Twazyèm kesyon. Ok, si pa egzanp ou t ap soti Ayiti pou vin Sendomeng, lè w rive, lè w prèske rive, yo di w mennaj ou a mouri. Men yo di w pou mennaj ou a, li pa mouri, li pa fin mouri, men pou li ta retounen, se ou menm ki ta pou retounen Ayiti. Pou m al ba l lavi? Wi, sa w t ap fè? Bon. Tande byen wi peyi a! Si m deja nan wout m prèske rive Sendomeng, epi yo di m mennaj mwen malad Ayiti pou m retounen vini pou m al ba l lavi. Li prèske mouri, kounye a w ap retounen pou al ba l lavi. Sa l mèt mouri, m ap jwenn yon lòt mennaj. Pou m ap mouri, sa vle di pou m kite pati a pou m al ba w lavi? Non cheri, sa k pou di w m p ap jwenn yon pi bo nèg nan tè panyòl. Ou kraze cho a nan men, ou kraze cho a wi. Non, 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 wi, verite li ye. Ebyen Rose, kòm ou kraze cho a, tout kesyon m poze yo, ou reponn yo. Egzakteman. Pa gen pwoblèm. M kontan, m kontan wè w e m kontan poze w ti kesyon an. Mwen menm. Se yon reyèl plezi. Mwen menm tou m kontan reponn yo tou. Ou byen reponn yo. Cho a pa lòt cho. Se Demò Ayiti. Ok, dakò. M renmen sa, m panse yon pwochèn fwa n ap kwaze ankò. Pa gen pwoblèm paske m toujou disponib. Enben pa gen pwoblèm, Rose. Dakò. Se te yon reyèl plezi.